Ah, mwen m pa nan, m konnen m nèg pa fè lari ankò. M pa wè kontwòl ou nan lari a menn. M pa wè w menm menn. Ah, non, konnen apa nèg pa sòti, m ret lakay m, m pa sòti menn. Yo, pale m de bòs ti manchèt non menn. Ki bagay ti manchèt w ap pale m nan la? M pa nan sèk ti manchèt ankò non. Oh, pou jan w te byen ap bòs ti manchèt la, ou pa nan sèk ti manchèt ankò? Mwen zanmi papa, zanmi anndan vant mwen ye. Sa k fè sa menn? Misye fè m bagay m pa renmen. Kisa l fè w? Pale de patnè w non menn, pale de patnè w, di m sa l fè w menn. Si m di w menn w ap sezi menn. Oh, ou ka di m menn, ou mèt di m patnè m. Pou jan mwen ak ti manchèt nou byen menn. Pou jan n te wè n te byen menn, nou pral nan chabon ansanm menn. Ti manchèt fè m yon move aksyon menn, m pa ka esplike w non. Ah. Ou pa ka di patnè w a monchè menn, ou ka di patnè w sa ti manchèt fè w menn. Ou wè depi lè misye fin fè m sa, dja m tou pwòch misye. Sa misye fè w? Misye dwe w? E tiye m te ka tiye m. Misye dwe w? Misye dwe w menn? Non, pito li te dwe m, pito li te dwe m, lajan se lajan, m ta konnen m ap touche kanmenm. Misye pran madanm ou? M pa ka di w menn, m pa ka di w. Haa, depi w pa ka di m ti manchèt pran madanm ou. Men di m ti manchèt pran madanm ou. Wè ti manchèt pran madanm ou. Shit! Mwen te bay kraze madanm bòs. Pèle non, pèle non. Oh! Depi nou wè moun ap fè yon revolisyon, nou toujou la pou gade. Wè. Monchè, madanm ou gwo pou sa. Ah! Sou non madanm ou, ben, sa m di a reyalite. Ti manchèt pran madanm ou. Ti manchèt pran madanm ou. Ti manchèt pran madanm ou. Eben, m pral chache wè misye menn. No, no, no.